everyone, welcome to my YouTube channel. If you are new here, thank you for watching my video and don't forget to subscribe, leave a like, a comment and watch the video till the end, okay? Today we're going to the beach and also we are visiting Bali. In some videos I will try to speak Spanish. Yeah, so bear with my broken English for now. Step by step, I will try to fix my speaking. With some practice, I will find my way to speak it the way I'm used to. To be honest, we didn't plan the day. We were just chatting and we decided to go to the beach suddenly. The best part is they left school pou yo al pran plezi ansanm avèk nou, yo chome. Bon sa Loudjina gen? Men, yo kite goute kò la. Li pa konte m fè deja. Se sa. E pa lòt bijou non. Letan n ap tann nou rive Taipei, donk se te yon lon trajè, n ap pwofite fè videyo, filme, epi anfen, nan next stop la, n ap rive Taipei. Nou rive, men lòt yo pa t ap soti menm kote ansanm avè m, donk fòk nou tann yo pou nou ka fè rès wout la ansanm. Mwen pa kwè gen yon moun ki te pi eksite pase m pou konnen kote sa yo, paske depi m rive yon kote, fòk mwen sène tout ti ri, paske m pa renmen pou tout tan m ap depann de yon moun. E m kwè ke se yon bon bagay. Aprè sa, nou pral pran yon MRT. Dekalaj orè la tèlman anpil ke nou toujou gen dòmi. Pafwa m konn gen dòmi, l kenbe m nan rèl depi l fè m sou, li fè m pa byen. Nou t am swe, timoun yo te grangou, te achte bagay pou yo te manje. Aprè sa, nou pral pran bis pou nou ale Baisha Bay. Wout pou ale nan plaj la tèlman long ke nou te gentan fatige, nou di konsa pito nou te rete. Men aprè sa, nou di a, li te vo lapèn. Finally, we are here, so we will head to the beach. Ou sanble sèl. Ou tankou, kòman sa rele ankò? The unique way to enjoy a date or a party is to not take picture or video. So unfortunately, I have to take picture for my YouTube channel. I really like it here and I wish I will find time to come back again. Kite yon like, kite yon kòmantè. Si ou gen kesyon tou, ka poze. Jou sa nou rankontre yon blan, blan an di ann fè foto, ok, nou fè foto a. Aprè sa blan an kareman l al met foto yo sou rezo sosyo l wi. Bon, de retour. Après la pause. Nou pral Bali, nou pral monte bato. Aprè sa, nou retounen pran menm bis nou te ale a, ki se bis 862 oubyen 863, pou nou ka retounen Tamswe. Sa mwen renmen ansanm avèk ti granmoun sa yo, se ke lè yo rive nan yon sèten aj, yo toujou renmen ap danse. Nou pral fè yon bon ti mache ankò avan pou nou rive kote pou nou pran bato a. Fòk nou ta retounen ankò wi, men lè sa fòk li jou pou nou byen pwofite. And I've already start trying all the street foods. I'm a food lover. Si mwa septanm li konsa, e pou mwa desanm menm. Bèl bagay, antouka bèl bagay. E definitivman, fòk nou ta vrèman retounen yon lajounen. Djokè sa yo. Mesye pa t vle mache sou planch sa, tout koulè, o se ge ki mache sou li, yo pa ge. E si labliye se te li pa t ap mache sou li. Fòk nou te fè vit pou nou te retounen pou nou te ka jwenn dènye bato a. Se nota desde lejos que esos restaurantes y hoteles son caros. When you're in a country where the government wants progress and change, se konsa. Nenpòt ti bagay la fòk w al vizite. Ou wè l bèl, ekstraòdinè. Pouki? Because you won't have it in your own country. Ok? Men se pa politik pou m vin fè. Men bon. Depi gen limyè yon kote, ti dekorasyon, nou deja konnen ke l ap vrèman bèl. Men kote a vrèman otantik, vrèman Asian. M panse ke lè l fini, l ap plis pare toujou. Bueno, mi gente, gracias por mirar el video hasta aquí. No olvides compartirlo con tus amigos, tu familia, dejar un comentario, darle like y suscribirte a mi canal. So you watch it till the end. Thank you. Thank you so much. Leave me a comment, leave a like, and subscribe. Share the video with your friends. And also, see you. Love you.